Bonswa entènèt, bonjou lemond, kòman nou ye? Jodi a la mwen pote yon bòn nouvèl pou nou, ki se kijan w kapab fè tou 2 paspò sa yo. Nou wè gen 2 paspò nan men m la ki se yon paspò jòn epi yon paspò ble. M pral esplike nou kijan nou kapab fè tou 2. E nan moman la gen anpil pale k ap fèt de kesyon de paspò jòn sa, gen moun ki di ou kapab ale nan lòt peyi avè l. Si w se Ayisyen. Pandansetan, polis federal li menm li bay paspò sa avèk Ayisyen ki gen ijans nan peyi Brezil ou gen difikilte pou ta jwenn paspò w e si w bezwen vwayaje plis ke si paspò w espire ou pap ka vwayaje men paspò sa li menm se yon paspò ijans ke polis federal li menm li mete nan peyi Brezil. Men kijan polis federal li menm li mete paspò sa? Polis federal li menm li mete paspò sa se si yon moun Kòm si m ta di w, yon etranje k ap viv nan peyi Brezil, epi Brezil li menm pa gen rapò diplomatik avèk lòt peyi sa, kòm si li pa gen anbasad peyi a nan peyi Brezil, enben, ou gen dwa, si w te vin nan peyi sa kòm refijye, enben, ou gen dwa ale nan polis federal pou al fè paspò sa, ou gen dwa ale nan peyi kote w soti a epi retounen. Men lè w rive nan èpòt la, y ap pran paspò jòn sa. Se pa mwen ki di l, li ekri ladan. Ok. Jodi a la, fòk m di nou klè. Fòk m onèt avè nou. Paspò jòn sa a, ou pa gen, ou pa kapab ale lòt kote avè l. Si w se Ayisyen, ou gen dwa ale Ayiti, retounen. Li la pou 2 zan. E li pa gen anpil paj souple. Li sèlman gen anviwon de 5 paj. M pral esplike nou de lòt paspò sa. Nou yon paspò ble nan men m ki make Mercosul. Mercosul la li menm kisa l la pou l la? Li la kòmsi peyi ki fè pati Mercosul la. Sa vle di peyi ki alye. Tankou menm jan y ap pale w de viza Schengen. Viza Schengen se yon seri de peyi ki fè pati de Schengen nan. E se menm jan peyi, se menm jan ak paspò sa tou, li make Mercosul. Bon, mezanmi, fòk m klè avè nou. Paspò sa li menm li la pou brezilyen, moun ki natiralize nan peyi Brezil. Sa klè. E nan moman la, dènyè tan sa la, polis federal li menm, se moman yo resevwa plis demann nan men Ayisyen yo pou yo kapab natiralize. Men, atansyon, paspò sa li gen anpil avantaj. M konseye w fè l, paske li bay anpil avantaj. E m garanti w, pi fò peyi an Ewòp yo, Lafrans, Espay, Pòtigal, eksetera, ou gen dwa vwayaje nan tout san viza. Se sèlman fè rezèvasyon otèl ou, epi ale. M garanti nou, men paspò sa li menm, gen anpil tole k ap fèt sou li, paske gen anpil Ayisyen ki ta renmen, ki ta renmen, ki ta renmen, ki ta renmen genyen l. Pou genyen l, li senp kòm bonjou. Se sèlman, e pote atansyon de sa m pral di nou an. Nan moman m ap pale avèk nou la a, polis federal vrèman mete aksan de sa yo. Lontan, ou sèlman kòmsi depi w gon kou online, depi w te fè kòmsi yon nenpòt kou nan nenpòt kòmsi nan lekòl, ou te gen dwa prezante sètifika sa ke ou montre ou pale pòtigè. Men lontan tou, yo sèlman pase yon ti egzamen tou piti nan polis federal menm, epi yo ba w paspò a. Men nan moman m ap pale avè w la, bagay yo vin pi konplike, paske yo wè Ayisyen yo plis kòmsi fè foli dèyè paspò, dèyè paspò sa. Men guys, fòk m di nou, paspò sa li menm pou genyen l, gen yon mach a swiv pou fè, gen yon pwosesis pou aplike, pou kapab fè l. Premyèman, polis federal li menm li mande fòk ou gen 4 an nan tè a, san ke ou pa vwayaje. Si pandan ou te gen 3 zan, ou al an Ayiti, lè w tounen, w ap kòmanse pati de 4 an ankò. Sa vle di fòk ou fè 4 an entelo, kòmsi antyèman pou nan peyi Brezil san ke ou pa vwayaje. Paske pa gen anyen ki di yo, pandan ou te vwayaje a, si w pa fè yon, si w pa komèt yon zak, si w pa fè yon bagay ki mal, epi pandan se tan ou retounen byen rapid, ou vin nan mawon. Men se sa yo toujou mande. Yo mande yon kazye jidisyè nan peyi kote ou soti a. Si w se Ayisyen, e nòmalman ou ka fè kazye jidisyè a nan dcpj oubyen nan pakè, men fòk li rekonèt nan ministè dè afè etranjè epi pou l fè anbasad Brezil la pou yo mete yon so sou li. Si l pa gen so a, polisye federal nan peyi Brezil p ap asepte l. Paske fòk konsila Brezil la rekonèt papye a tou. E nan moman la, fòk m klè avè nou, polis federal li menm li pa asepte papye online ankò. Fòk ou te chita nan sal la, fòk ou te prezan, epi pou kapab fè kou a pou yo asepte papye a. E guys, li enpòtan, sa vle di Brezil li menm bay anpil avantaj. Gen anpil moun ki jije Brezil mal, gen anpil moun ki pa konprann sa. Men fòk m di nou, Brezil bay anpil avantaj. Hey guys, ou ka jwi privilèj sa yo. Men se sèlman mete yon tan la epi mete bon sans epi w ap arive konkretize rèv ou guys. Se te zanmi pa nou Johnny Bastos ki nan kay la, m pote yon bèl videyo pou nou, ou menm ki bezwen fè paspò sa. Paspò sa pa difisil, se sèlman prezante paspò ki te gen, fòk paspò a ayisyen ekspire pou ka fè sa. Sèlman prezante l epi pran randevou, epi al peye, epi pou gen paspò sa. Baww!